E m konnen l ap vini ta. Paske se nan mitan moun k ap bwè, k ap fimen l ye. Kite l rantre. Ey, kanpe la! Kanpe la, poko antre non. Poko antre, kanpe la. Paske m pa konn kote w soti. Deyò a la m te ye wi, tati. Ey, kanpe la m di w, kanpe la! Kanpe la! Se mwen k di w kanpe la. Ou fè m twòp, kanpe la. Bon. Di m byen nan ki djòb ou ye aswè a. Ou gen de chwa devan w. Ou di m nan kiyès djòb ou ye nan Okap. Di m èske se nan sekirite w ye, oubyen se nan CNE w ap travay, oubyen di m nan kiyès djòb ou ye la paske m pa konnen si se nan anbilans yo w ap travay. Di m nan kiyès ou ye la. Matant, deyò a la m te ye wi. Kòman deyò a la ou te ye a? Di m byen non. Tati, paske m panse w pa t ap fache, sa k fè. Kòman m pa t ap fache a? Chak jou w leve w ap soti, w ap mache. Manman w pa di w se pou 5 kòb li te pran w? E paske m panse w pa t ap fache, sa k fè m. Kòman m pa t ap fache a? Chak jou w pran lari epi m pa t ap fache. Gade! W ap ban m kay la aswè a tande paske m bouke ak ou. Ou pa chèche travay pou fè? Se mete pantalon chire, mete pantalon anba dèyè w. Pandansetan w ap mache ak nèg k ap fimen, k ap bwè. E m te gentan konnen se nan lès la w t ap parèt. Apre jodi a m p ap rantre ta ankò non. Chak jou w rantre ta jodi a, bon se dènye jou. M bouke ak ou, kenbe sa. Kenbe sa, menm si m pa ba w ankò, m pa bezwen konnen. Rès yo m a boule yo paske m bouke ak ou. Ale, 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 ale! Tati. Woy, ale, fè m pa tande w ale mesye. Se jèn jan w ye, se mache ak moun k ap fimen, se bwè w ap bwè tout lasent jounen, a 11 è w ap rantre lakay la, m pa konn ki jan de travay ou ladan l. M p ap vle pou se nan, ou ta di m se nan djòb lapolis ou ye epi se gade m gade de men anlè. Ale frè m! Tati, ki kote kote m prale? Mèsi mesye, ban m fè m enpòtan, eskize. Se mwen ou wè la tande. Men Tati, ou konnen m pa gen lòt moun Tati, non men kote m Ale! Ban m pouse dwòp ou, si w pa ka ale frè m. Ban m mete w deyò patat la. Ale tande. Mèsi, mèsi. Bon granmoun yo, veye dan yo tande frè m. Mèsi. Bòn nwit kote w ale a. Bebe. Be. Ki mirak alè sa a ou vin la a? Se pa yon abitid? Cheri, ou konnen, ou te tèlman manke m epitou m fè anviwon prèske tout semèn nan m pa wè w. Ah, bon cheri, ou konnen, travay la pa ban m tan. E apèn m fin benyen la a, m ta pral wè w epi ou gentan vini avan m. M ap raple m dènye lè m te wè w se te lè n te sòti a, pa vre? Wi bebe, men nou toujou pale. Wi nou pale men ou konn sa pa sifi pou mwen. Ok. Èske w pa rann kont ou toujou manke m, m toujou anvi wè w, ou pa konsa ou menm? Bebe, menm lè ke m nan travay la m toujou ap panse a ou sitou waw m t ap panse a dènye moman nou te pase ansanm nan, lè ke n te fè piknik lan. Dènye moman sa sèlman w ap panse a li? Oh bebe, se te jis yon moman inobliyab. Ah, se pa w tounen ankò, genlè se yon pèsekisyon ye. Ale! Son bagay m t ap di w wi. Pale non m ap koute w. Tati, m pa gen pwoblèm paske w deside ou pa viv avè m jodi ankò. Wi, m ap koute w wi. Men m deside di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Enhen, kounye a w soti pou w vin fè moral an, sa vle di, jan w ap di m mèsi a, genlè w pa di m mèsi senp. Mèsi tande frè m, mete w deyò. Non Tati, ou pa fè bagay pou mwen Tati. Mèsi, mèsi. Woy Bondye! Bon kounya la kisa m pral fè? Kisa m pral fè avèk Tati m t ap viv e m pa gen lòt moun isi a? Ki kote m konnen m pral? Kote m pral dòmi? Woy Bondye! Li te pa t janm al chache m andeyò, li te kite m andeyò. Lè sa m pa t ap vin konnen pou yo te mete m deyò lannwit e m pa konn kote m prale. W ap priye, men priye byen wi. Wi. Antouka Bondye, m ap pran lari a. Kote m jwenn madanm. Ok, men M panse a ou bebe. Si ke m panse a li menm cheri, se ke m panse a ou. Pa di m ou gentan fache. No. M konn sa. Mwen se yon fi ki renmen fache. M pa fache avè w bebe, ou konnen m pa ka sipòte sa. Se vre? An menm tan. Men ou konnen Mwen renmen lè w fache. W ap chèche m fache, pa vre? Ah non, paske mwen renmen lè w an kòlè. Ok. Lè w an kòlè, mwen renmen ou on dirè ap frape, Men, lè ke w an kòlè, ou pa janm di m yon bagay pou ke dèfwa se lè bann twòp. Ok. E aprè sa, di m non cheri. Kòman jounen w te ye bebe? M ka di jounen an pa t vrèman fò bon, paske w te manke m anpil. M fè tout jounen an ap panse avè w. Sa fè wè, nan lè m panse w ap sot travay la, m tou fè yon fason m vin wè w. Waw, cheri. Jodi a, m kwè ke m ap travay, se pa mwen k ap travay. Bebe. Papi. Mwen menm tou cheri, m t ap panse a ou anpil nan travay la. Ok? E ou pa pale? M pa prèske gen anyen pou m di non paske tout sa m te bezwen se te wè w pou jounen an. Men pandan w wè m nan, kòman w santi w? Super bien. Waw. E ou? Si gen yon bagay e ki super, se li menm. Ok. Apre sa ou te manje, di m non. Ah, m poko manje non m sot achte yon manje la, mete la men manje m poko manje l. M te jis e anvi wè w avan, ki se lè ke mwen te fin wè w m t ap manje. Paske ou konnen toutan m poko wè w bebe m p ap manje. Ou pa fè yon semèn ou pa manje non paske ou fè tout semèn nan ou pa vin wè m. Men m tande vwa w bebe. Exact. M tande vwa w e m wè w nan kòl videyo. Ok. E m wè w nan kòl videyo sa ke m wè w. Senpleman m jis pa wè w anfas. Pou m ap chouchoute w, karese w. Pase men nan tèt ou. Chouchoute zòrèy ou. Pou m ap fè w dous. A chak segond. Tout sa k konte pou mwen se prezans ou bò kote m. Men bebe, ou retwouve l? Rarman, bebe. Ah, bebe, ok. M pral kreye plis tan pou nou wè. Ok cheri. Bebe, pa t gen ou t ap kreye sa lontan non. Ou te konn fè sa wi. Ok, sa w vle di pa la cheri? Ou jis ap doute de mwen bebe? Non. Ou se tankou se yon moun w ap doute de li cheri. Ou panse ke m ap twonpe w? Hum? Di m cheri. Èske w panse m ap twonpe w? M pa konnen. Humm, men fason ke w ap pale, m te konn ba w plis tan, epi ou di ke m pa ba w tan ankò. Men se pa mwen cheri, se travay la. Bebe, w pa t konn fè sa lontan? Akoz gen anplwaye yo revoke bebe. Bebe, pa di m ke w ap doute de mwen cheri. Non, pa vrèman. Ah bebe, imajine w. Depi n ap kouri sou yon semèn depi nou wè cheri. Ebyen se sa m ap di w la wi bebe. Ah bebe, epi ou vin wè m konsa, se ke se yon bagay ou bezwen. Non cheri, sa w panse? Sa k di w sa? Sa k di w sa? Ah, se si m pa t konnen moun ki nan vi m nan. Voilà. Ah. santi petèt pou m di ke m santi m kontan dèske m avè w jodi a. Mwen menm tou. Sa k fè w bèl konsa? Bondye. Bondye. Men, m pa kwè se yon erè. Poukisa? Paske w bèl, paske m te toujou atann kanmenm, m pa t ka fè tout moun sa yo. Fò w te fè yon diferan. Kanmenm. Waw. Je t'aime. Mwen osi chéri. Se yon pèn nan vi m ki pot sikatris. Fè mwen pa ka dòmi, mwen toujou tris. Chéri, an pasan m gon bagay mwen anvi di w wi. Kisa w ye? M pa konn si nan menm jounen, si gen bagay w anvi di. Ou pa bezwen pè di m. M gen pou m fè yon deplase, mwen anvi ale andeyò, al wè fanmi mwen yo. Ou konnen m gen lontan m pa wè yo. Ou gen pou fè yon deplase pou al wè fanmi w. Men imajine w ke menm yon jou m fè m pa wè w, m pa santi m alèz epi w pral andeyò. Ah bebe, mwen p ap rete jis yon semèn mwen pral fè ansanm avè w. Wi, yon jou m di w m fè m pa wè w, m pa santi m alèz, ou pral fè yon semèn. E mwen kote w ap kite m? Ah cheri, mwen di w mwen p ap rete. M p ap kite m kite w al fè yon semèn. Men poukisa nou pa ale menm? Ah, ou pa bezwen ale. Jis, ok, konbyen jou w anvi m fè menm? M pa anvi fè yon jou. Pa pwoblèm. M ap prale, men mwen p ap rete. M ap fè anpil jou. Sa pa vle di ou pa wè manman w epi pou fè tout yon semèn. Ou jis di m ke lontan ou pa wè w, jis yon semèn w ap fè. Ou konnen m gen lontan m pa wè yo, yo pa ta dakò pou m kouri vini konsa. M konprann ke se manmi w. Se vre yo ka anvi w, men e mwen ki t ap lage w. Ah cheri, n ap toujou pale, ou konnen madanm ou ap toujou la pou ou. Men ou panse ke pale san pa wè, ou panse ke se satisfaksyon sa? Di m wi. Bon. Ou konnen si w pa di m wi, m p ap ka leve konsa pou m ale. M pa vle dezespere. M anvi sezi e kite w ale. Men, m ta swete pa fè tout tan sa. Mèsi cheri. Yo, bon life. Poze w fèt wi. Kòman sa ye nèg? Poze, kote nou? Ou konnen ekip an mwen ye menn, menm si w te pale lèd ansanm ak m pa ka pa tcheke w. Sa m ap di w la. Yo e sa k jere menn, kòman bagay yo ye? Ah monchè, pa gen anyen k mache non menn. Poko gen anyen de nouvo menn? Ah poko gen anyen non bro. Ak tout w ap swiv, pa gen kenn apèl, kenn mesaj. Bro, menm jan m pa janm tande. Menm bagay la menm. Non bro. Yo, ou wè lòt jou menm m ap pale ansanm avè w bro. Ou fè kòlè sou mwen menm, ou fache, ou pa santi w alèz paske m ap pale madanm ou mal. Bro, met sa nan tèt ou, wè depi lontan nou alèz menm, m pa t janm nan mal ou. Fache paske w ap kisa? Paske m ap pale madanm ou mal. Men poukisa w chwazi ap pale madanm mwen mal? Yo, e pa mal m ap pale. Se ou ki pran l nan sans sa, sa k fè m di w li konsa. Yo wè si m pale konsa frè m nan byen wè w m ye menm. Se paske m vle m vle wè w nan yon pozisyon ki nòmal. Paske si m si m wè yon bagay pa bon pou ou, m p ap janm vle kite w tonbe ladan l. Se sa k fè m te pale avè w konsa, men m panse w te ka konprann mwen men. M wè w pa konprann mwen. E kounye a, kisa w vin fè la ankò? Non. M pa kay gade sou sa monchè, pliske w te fè kòlè, ou te gen pwoblèm paske m te pale ak ou. Èske w panse m ka lage w dat nou ekip monchè? M konsidere w kòm yon gran frè pou mwen menm. A di w panse ti kòlè w te fè a te ka fè m ba w lèdmi pou sa? Non monchè, m pa t ap janm aji konsa monchè. Ou te toujou rete frè an m, ekip an m, zantray an mwen. M konsidere w kòm yon gran frè pou mwen menm. M pa t janm reve yon jou m t ap èdmi avè w non bro. Jis pou yon bagay m pa ta poste epi m ede mouton m pa konnen sa pou fè m nan. M konprann menm. Kidonk m te ka nan pozisyon an, m konnen kòlè, depi yon moun nan kòlè li ka fè tout bagay fèt. Men e nan byen wè w m ye tande. Sa vle di, ou wè se menm sa m t ap di w la wi, imajine moun nan fè 3 mwa ou pa janm tande l. Ak tout sa, men gen jou ki pase sou 3 mwa ankò menm. Imajine yon moun konsa, ou panse yon moun konsa renmen w menm. An pasan cheri, ou konnen m pral wè moun yo, m pa ka leve konsa pou m rive, pou m ap gade yo nan zye konsa. M jis bay kòb nan men m pou. panse kò biznis ke nou t ap sanble a. Men baby, ou konnen se on kòb nou sanble pou nou fè yon biznis, epi m pa ka ba ou l petèt pou al andeyò. Ah bebe, n ap kapab resanble l ankò paske se nou menm ki te mete tèt nou ansanm pou nou te sanble. Konnen resanble la tou se yon bak l ap ye pou nou, m pa konnen konbyen tan nou pral fè pou nou sanble kòb sa ankò cheri. Se pa manti non, men ou konnen m pa ka lwen l konsa. Sa ou vle m fè pou ou? Nan, mwen ban m kòb la. Konsa pa renmen w tande, fò m met sa nan tèt ou. Se ou ki renmen menm. Ou wè ou menm w ap fè tèt cho w enkyete. Menm lè w pa konnen kisa ki gen, kisa k pase menm. Men t ap gon bagay kanmenm. Wè si, wè ban m mete w klè. Wè si li te mouri, ou t ap jwenn moun ki t ap soti andeyò kanmenm. M t ap pran nouvèl. Ou t ap jwenn nouvèl menm. Ay di frè m kale je w menm. M jis vle mete w nan limyè menn. Sa vle di m pa nan mal w bro. Ou tande sa m di w la menn. Sa vle di jis jere mal w menn. Dayè yon peyi chaje fanm menn. Chaje fanm, gen plis fanm ke gason wi. Yo, e pa fanm m konnen k pa gen menn, men mwen avè l gentan gen anpil tan, m gentan abitye avè l epi li gentan gate m bro. Anpil tan menn. Ebyen ok, e si se, e si se mouri li te mouri? E si se mouri li te mouri? Ay di menn ou tap reziye w, ou tap gon lòt moun menn. Anben e menm jan an menn, degaje w menn gon lòt moun pou valè fanm ki gen. Bon an palan de sa menn, kilè sa m kwaze yon ti ledi menn? M kwaze yon ti ledi menn, pandan m ap sikile nan vil la. A m rele ti manzè menn. M wè l chita m rive sou li, m ap pale ak manzè. M wè manzè pa twò sou mwen, ak tout sa li chwazi ban m men nan pale. Manzè pa ret sou mwen, m bay vag m kite ale tou m pa pèsiste. Dayè mwen gentan konnen OG m ye tòg m ye frè m, e frape m ap frape menm. M pa di pou OG pou tòg tou non menm, men jere mawo menm, chaje fanm, pa ba tèt ou pwoblèm pou yon grenn fanm nèg. Ou pap gentan gen pitit ou pat marye, sa m vle pou met nan tèt ou OG. Wè sa m di w la menm. Ay di e gran frè an mwen ye menm. Yo, m pa konnen di m kisa w panse menm kisa w ap fè menm èske w still toujou rete ak menm bagay la OG. Yo. Sa wap di a la menn, m pa ka di w, m poko ka ba w repons kounya men, repons lan, m ap panse pou ou, m ap panse pou m ba w repons lan. Bon antouka menn jere tèt ou menn e sa w panse menn si nou te pase pran de twa byè anlè a pita nan fon ti trip menn yow m gwo ledi menn ma fè w pran sou manzè menn wa ba manzè de twa pawòl menn jis pou ka kòmanse jere tèt ou. Pou wè si w te ka kòmanse bliye bliye fanm nan menn. Ou pa ka kite manzè kloure nan lespwa w la non menn sa w panse. Kilè w di pita? Pita menn n ap fè yon n ap fè yon pull up anlè a menn n ay bwè de twa grenn byè. Dayè chaje ledi nan blòk la menn n ap tou trip menn. Sa w panse? M poko di w wi non menn men pita si m prale m ap ba w bon m ap rele w. Ah pa chalè menn antouka m vle w ale G m vle w ale. Yo antouka mwen m ap lage cha menn. M swete pita M wè w ban m chèk. Anben ok frè, respè wi menn. Yo pa pale non. Yo pridan nan wout la wi. Alèz frè, m pa okipe. Wi. Mwen konn se mennaj mwen ye. Dakò. M ba w nan de twa lè fanm. Mèsi. Epi fò ou ka jere. Fò w pa gaspiye. Dakò. Dakò bebe. Pratikman jodi a menm fò m pase avè l. M panse ke si l te renmen li pa ta fè tout tan sa yo pou m pa tande. Antouka pita m ap rele misye petèt pou n al bwè de twa grenn byè ansanm. Petèt menm m a gon lòt fanm pou m bliye menm. Petèt m a bliye.